Bonjou, bonswa. Ou sou pak la? Pak, Pluriel d'actualité. Se la ki gen bon jan van, se la pou m jwe ak zanmi m, fanmi m, se la pou m kwaze tout bon patnè m yo. Se la pou m bwè ti krèm mwen. Se la pou m pran ti plezi m. Sou pak la, se la pou m jwe foutbòl, baskètbòl, tenis, volebòl. Sou pak la, se la tou pou m anrichi konesans, pou m konnen tout enfòmasyon k ap travèse sou tout latè. Sou pak la, pak, Pluriel d'actualité. Pak. Bonjour, bonsoir, abòne, like, pataje, kòmante. Sou pak la, wi monchè, sou pak la. Ann ale, ou sou pak la? Wi, m sou pak la. M ap tann ou. Ou sou pak la? Wi, m sou pak la. Yon ekip byen serye, byen fòme pou ou kapab enfòme w. Espas Chemen Lakay, malgre jan wout lan ye, nou oblije rive, fòk nou rive kanmenm, paske nou gen yon fans k ap ret tann nou pou ke nou menm nou vini. Nou remèsye w, nou salye w paske ou menm ou bèl e byen pran du tan w pou gade videyo yo, nou salye w ankò paske ou aksepte like, abòne e pataje. Kontinye fè sa. A wi, nou pap manke di w mèsi paske ou se sèl sipòtè paj sila ke li menm li genyen. Enfòmasyon yo an detay, fò n di ke n ap rantre egzakteman, donk chemen sa li menm li vrèman frajil, li pa dous ditou nan kad donk bal nouvèl an ke lèzòm de Roody Roodboy yo menm yo t ap fè nan Okay akonpaye de mas konpa de Gracia Delva. Malerezman, sa li menm li pa t byen fini pou mesye yo. Te genyen yon donk mizisyen bò kote Roody Roodboy ki te al deplase pou t al pran yon chèz. Men gen yon idmo ki di mon vieux, sa pa posib, chèz sa a ou p ap ka retire l la, ou pa gen enterè pou ta pran l. Ebyen, mizisyen Roody Roodboy lan, ke yo pa revele, li ta di ke li bezwen chèz la pou l deplase. Bagay la parèt konplike, mangonmen. Idmo a di non, ou pa gen dwa pou deplase l. Mesye a pran l pou l deplase, ebyen, sa w tande an, batay met pye. Roody Roodboy vin parèt pou l eseye mete dlo nan diven mesye yo. Lè l ap depoze men l pou l mete dlo nan diven mesye yo, ebyen, Roody Roodboy blese wouj an san. Gade imaj sa trè byen avèk nou, w ap wè kòman ke Roody Roodboy li menm, li donk blese wouj an san nan bal du Nouvel An ke yo menm yo te genyen nan Okay dans la soirée samedi 9 e rive dimanch 10 janvye 2021 an. A Sen Rafayèl, yon vodouyizan li menm ki t ap fè yon seremoni nan kad pou fème ou di mwens jwenn solisyon avèk kestyon bandi nan peyi an. Bandi yo menm ta sanble tande sa, yo di yo pa ka pa deplase. Donk yè samdi 9 janvye an, vwala mesye sa yo menm yo deplase lakay vodouyizan sa, yo touye 6 moun ak bal. Fò di ke gen plizyè nan yo ki blese, men 6 moun sa yo, se sa bandi yo, se sa bandi yo bliye, yo pa fè nan seremoni sa. M ta va mande kote lwa yo ye. M ta va mande kote espri ke mesye sa yo genyen yo ye, pou ke yo kite bandi yo detwi 6 nan yo. Yo pa ka bloke yon grenn katouch. Ou wè l pli enpòtan pou deplase, pou vin nan kay mèt la. Lè w ap danse lakay mèt la, ou pa janm blese, ou pa janm grafonyen. 6 moun mouri pa bal. Rès yo, m swete ke nou menm nou pran lòt desizyon. Mesye 400 mawozo yo, yo kraze rak. Lapolis kontinye ap fè travay li darachpye, li pa vle kanpe ditou. Jan ke yo te di a, slogan manyen yonn manyen tout la, bien sûr, askilparè l vini egzakteman pou lèzòm de Gédéon Charles. DG polis la pa vle kanpe ditou. L ap batay jiska lamò. L ap batay jiskobou. Ebyen, yè, li fè mesye 400 mawozo yo, avèk lanmò 100 jou, ki konprann ke lanmò pa gen jou, ebyen, jou t ap rive sou li yè. Malerezman, li chape poul li, erezman pou li, yo pa gentan met men nan pat kasav li. DG polis lan, li kontinye ap travay. Gade videyo a, wa va wè kòman sa te ye. Alò, te ban m yon ti mach, te ban m yon ti mach, bon anpil. Ban m yon ti mache. Oh, ou nan videyo tou. Degaje nou. Daprè sa nou sot gade an la, sa vle di DG ap travay. Mesye yo kòmanse dòmi anba pon. Mesye yo kòmanse dòmi sou koulèv. Bagay yo pa dous. Pa gen kote ditou pou mesye yo menm ta poze yo, ta retabli yo. Paske DG polis lan, li pap kanpe. Men fò m di, repwòch pa m, yo poko janm pran youn nan mesye sa yo bay anpil pwoblèm ak tèritwa lan. Men, jiskisi, yo poko pran yonn nan yo. DG, kontinye travay, epi rès bagay yo ap vini. Pa bliye, se sou Pak ou ye, Pluriel d'actualité. Nou remèsye w paske ou gade videyo, nou remèsye w paske ou like, nou remèsye w paske ou abòne, nou remèsye w paske ou kòmante.